Chèf, sa k gen? Oh, sa k gen? Ban m mache, sa k pase, machann zam, w ap byen fonksyone? Telefòn nan ap ban m pwoblèm, men. Yè m achte l nan men w, baz, ou di m telefòn nan pa gen anyen, men. Ba, telefòn nan pa ka ba w pwoblèm, monchè. Bon, telefòn nèf m vann ou, men. M te di w telefòn nan e devan w, men, ou wè kote m retire telefòn nan, m ba ou, men. Telefòn nan gen de pwoblèm li te gen. Depi m fè sa, m ouvè l, men li chofe, wi. Chofe, cho, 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 cho. E ou k gen pwoblèm nan, e pa telefòn nan, monchè. Bon, li te nan men m, li pa t ban m pwoblèm, men. Monchè. Ah, monchè. Bon, ban m, ok. M pral, m pral. Menm si m pa konekte sou li, men li chofe, wi. Èske ou gen moun nan kontak ou ki fimen, menm? Pèp ayisyen nou pral kriye. 2 nèg sèlman m gen. Ah monchè, e nèg sa yo k fè telefòn nan ap chofe monchè. Delete nimewo nèg yo. Ah monchè, depi nèg ap pede fimen baz ou delete nimewo nèg yo. Depi w wè l ba w pwoblèm nan kò w sou gon fanm ki cho nan kontak ou delete nimewo l.